Nou sou Channmas. Nou sou Channmas devan moniman Jean-Jacques Dessalines, gason kanson, pou nou bay konferans pou laprès jodi a. Se yon konferans de près konjwent anpil òganizasyon politik, sosyal ki nan opozisyon an ap bay ansanm, tankou Konbit, tankou Matris, tankou Sektè Demokratik e Popilè, tankou Challenger Popilè, tankou tout lòt gwoup ki enplike yo, nou konsyan. Se yon konferans de près n ap bay ansanm devan moniman Papa Desalin. Mesaj la klè, nou p ap trayi batay pèp la. E trayizon pa trayizon, batay pèp la p ap kanpe nan wout. E pwojè Desalin te gen pou peyi a, ki se yon Leta ki kapab defann souverènte peyi a, pwojè sa nou atache avè l. Pwojè Desalin nan, ki se entegre mas popilè yo, mas riral yo nan lavi ekonomik peyi Dayiti, pwojè sa nou atache avè l. E se sans konferans de près jodi a. Jodi a nou denonse represyon politik k ap fèt nan peyi Dayiti. 28 dawou 2020, yo asasinen batonye Monferrier Dorval, avoka, pwofesè nan inivèsite. Yo asasinen l dèyè do kay Jovenel Moïse. Jodi a nou konstate tout avoka dan le mond antye, tout avoka an Ayiti, yo mande on komisyon dankèt entènasyonal endepandant, Jovenel Moïse pa vle fè komisyon dankèt. Men, poukisa Jovenel Moïse pa vle fè komisyon dankèt entènasyonal endepandant? Kisa Jovenel Moïse pè? Kisa Jovenel Moïse ap kache? Jodi a nou menm ki nan opozisyon an, nou di nou dakò pou gon komisyon dankèt entènasyonal endepandant nan kad asasina batonye Monferrier Dorval pou laverite blayi. Lè m di pou laverite blayi, on fason pou yo kenbe vòlè yo, pou yo arete yo. Men nou menm nou konnen l deja. Nou konnen se nan Palè Nasyonal asasina batonye Dorval soti. Jodi a nou denonse avèk fòs, avèk enèji, asasina Grégory Saint-Hilaire ki fèt nan lekòl nòmal. Se yon bagay ekstrèmman grav pou yo asasinen yon etidyan anndan yon fakilte. Menm sou peryòd Duvalier, menm lè Duvalier te prezidan ki t ap asasinen moun maten, midi, swa, yo pa t masakre etidyan anndan lekòl nòmal, yo pa t asasinen etidyan anndan inivèsite. Se yon bagay ekstrèmman grav ki pase la a e ki montre nou ki kalite pouvwa nou genyen. Grégory Saint-Hilaire se timoun ki grandi Vilaj de Dye. Li gen menm orijin sosyal avèk nou. Siman l te nan lise menm jan avèk nou. Siman li te konn soufri grangou lekòl menm jan avèk nou. M sonje mwen menm lise Tousen, gen de fwa ou desann kamyonèt la, ou chanje ti kòb kamyonèt la an 5 kòb, 10 kòb pou ka bay chofè a kòb la manke, jis pou ka jwenn kòb la pou achte yon pate. Brèf, se yon ti jèn gason ki fè anpil efò pou l rive la, e yo asasinen l anndan lekòl nòmal siperyè. Nan sans sa, nou denonse zak sila a, e nou sipòte tout batay etidyan yo ap fè pou jistis kapab fèt nan kad asasinay ki fèt sou Grégory Saint-Hilaire. Bagay sa a pa gen dwa pase, e se sa k fè manifestasyon 17 oktòb la n ap fè nan tout peyi a, l ap fèt pou n mande jistis pou Monferrier Dorval, l ap fèt pou nou mande komisyon dankèt entènasyonal nan kad asasina batonye Dorval, l ap fèt pou nou mande jistis pou Grégory Saint-Hilaire yo asasinen anndan lekòl nòmal, l ap fèt pou nou mande jistis pou tout moun yo masakre, yo asasinen nan katye popilè yo tankou Bèlè, tankou Lasalin, tankou Site Solèy, l ap fèt pou nou denonse asasinay ki fèt sou yon chofè motosiklèt, l ap fèt pou nou denonse asasinay ki fèt sou militan, sou sitwayen, sitwayèn ki te konn patisipe nan mobilizasyon an. Jodi a, pandan n ap pale la a, pwofesè Josué Mérilien, pwofesè Jeanty Manis, yo gen manda damne dèyè yo. Pakè Pòtoprens mande pou arete yo. Poukisa? Paske yo patisipe nan manifestasyon, yo di yo pa dakò pou Jovenel kontinye dirije peyi Dayiti. Poukisa? Paske yo di fòk pwosè Petro Caribe fèt. Poukisa? Paske yo di fòk pwosè masak Lasalin fèt. Poukisa? Paske yo di fòk gen pwofesè nan lekòl yo, fòk pwofesè yo touche. Cela est inacceptable. Et je m'adresse personnellement au doyen du tribunal civil de Port-au-Prince, Maître Bernard Sainvil, M gen relasyon avèk li, m rekonèt li. Je demande à Maître Bernard Sainvil d'assumer ses responsabilités et que le plus vite possible, semèn sa menm, pou ke manda damne sa yo, yo retire yo, paske manda damne sa yo, yo restrenn libète sitwayen yo. Bon, erezman, Mirili an li menm, se yon lòt istwa. Il est courageux, ce monsieur. Li la avèk nou nan konferans lan. Men manda damne sa yo, li restrenn libète sitwayen yo. Li se yon epe Damoklès sou tèt yo e se yon manèv pou yo kapab kenbe pouvwa. Nou denonse Jovenel Moïse ki panse jodi a, an 2020, avèk represyon politik, moun y ap asasinen nan inivèsite, avoka y ap touye, moun y ap touye nan katye popilè, avèk lajistis, li panse l kapab kenbe pouvwa. E il faut comprendre l'enjeu de cette bataille. Nèg yo fè 10 an sou pouvwa, yo kraze peyi a. Yo mete gang nan tout peyi a, yo vòlè tout kòb peyi a, yo kraze tout enstitisyon peyi a, yo kraze souverènte peyi a. Jodi a, sèl jan pou yo rete sou pouvwa, pou yo pa parèt devan lajistis, se vyolans pou yo itilize, se moun pou yo touye, e yo chwazi lavyolans e la represyon politik kòm yon enstriman de konba politik. Men se byen konte mal kalkile. E se sa k fè, mobilizasyon an p ap kanpe. Batay pèp la p ap kanpe. Trayizon pa trayizon, batay pèp la p ap kanpe nan wout. E se sa k fè semèn sa a se yon semèn mobilizasyon. E 17 oktòb, nou envite tout popilasyon an vin patisipe nan manifestasyon k ap fèt nan Pòtoprens e nan rès peyi Dayiti, paske batay pèp la pa gen dwa kanpe. E nou mande tout moun ki nan opozisyon an, tout moun ki di yo nan opozisyon, 17 oktòb, nou konvoke yo tout nan mobilizasyon, nan manifestasyon nan tout peyi a. Paske nan batay pèp la, pa gen dwa gen kou ba, pa gen dwa gen kache lonbrik lè w ap benyen. E nou menm ki la a, pèsonèlman, nou se premye moun k ap sou beton an 17 oktòb 2020. Papa Desalin, ou te gen yon pwojè pou peyi a. Ou te vle yon Leta ki kapab defann souverènte peyi a. Ou te vle yon Leta ki te kapab pwoteje Ayisyen, Ayisyèn toupatou nan peyi a. Ou te vle yon peyi kote gen travay, yon peyi kote moun viv tankou moun. Nou pwomèt ou, pwojè w la p ap tonbe. Menm si yo asasinen w 17 oktòb 1806, men pwojè w la toujou vivan, e nou menm ki la, n ap pote pwojè w la jiska laviktwa. Tout moun konstate jou jodi a, nan peyi a, nou an danje. Kote rele etidyan, kote rele elèv, rele pwofesè, kote sitwayen onèt ki pa benyen nan labou vòl, labou kòripsyon, labou krim phtk, ou an danje. Jou jodi a, avèk asasina Mèt Dorval, avèk asasina Grégory Saint-Hilaire, tout moun ki te septik, ki pa t kwè, jodi a konprann, konprann ke nou tout an danje. Genyen nesesite pou n kole zepòl, pou n tou fè fòs nou, pou nou debarase peyi a de rejim kriminèl phtk ki nan tèt li Jovenel Moïse. Fòk nou mare Jovenel Moïse, mare Agenor, mare tout ekip vòlò phtk yo, kriminèl sila yo, pou peyi a ka libere, pou nou ka gwo souf. Jounen jodi a, pa gen plas pou silans. Si w fè silans, ou konplis. Pa gen plas pou netralite. Si w net, ou konplis. Nan sans sa a, li tout moun an jeneral, ke se ti machann, ke se enjenyè, agwonòm, moun nan sektè prive, kèlkeswa kote w ye a, depi w pa nan labou koripsyon, labou krim phtk, ou an danje. Gen nesesite pou nou tout ini nou, pou nou fè fòs la, pou ke rapidman nou libere peyi a de ekip sa a. Nou konprann ke li pa fasil. Se poutèt sa, li tou pran paske yo gen de gwo soutyen. Jounen jodi a, madam Lalime fè l avoka Jovenel. L ap bay fos enfòmasyon ki fè ke Loni ap apiye gwoup gang bò isit k ap manje moun pou l di ke avèk G9 gen mwens krim ki fèt. Se yon bagay absid, se yon bagay inakseptab. Ki pou di ke madam Lalime se pa gen kòb nan men l, kòb peyi nan men l pou l fè move nouvèl pase sou Ayiti. Nan sans sa, di tout an jeneral, se yon sèl modòd, se modòd mobilizasyon jeneral. Modòd la se sa l ye. Nan sans sa, nou di tout an jeneral, tout moun an jeneral, nan tout aksyon k ap fèt la, aksyon mobilizasyon k ap fèt la, nou mande tout moun mete pye yo nan dlo pou nou pouse dòyib sila. Nou denonse sa k fèt jounen jodi École Normale Supérieure, kote Jovenel, Agenor ak tout asasen yo voye de asasen phtk al atake etidyan yo ki ap soti pou y al rele anmwe kont tout sa k ap fèt ki mal nan peyi a e kont asasina Grégory Saint Hilaire. Nou di yo ke manèv sa yo pa fè nou fè bak. Nou di etidyan, elèv, etidyan tout fakilte, prive tankou piblik, an nou ini fòs nou pou nou jwenn bout rejim sila. Paske tanke Jovenel la, nou ka gen san k ka koule. Jounen jodi a, yo ka rantre pou jounalis anndan radyo, anndan televizyon pou yo asasine, si pa fè anyen. Se poutèt sa, nou di tout moun, yon sèl modòd, mobilize jiskobou. E se sa, 17, 17, 17, 17 oktòb, tout moun se beton an. Mèsi. Wi, yo garanti. Nou bay tout militan ki enfim nan batay la garanti, nou p ap negosye kadav yo, nou p ap negosye prizonye yo, nou p ap negosye moun ki andikape nan lit la. Nou gon sèl negosyasyon pou n fè nan lit la, kòman Jovenel Moïse ap kite peyi a 7 fevriye 2021. Nou klè sou sa, nou mande tout kamarad yo ki abitye rasanble nan pwen de rasanbleman yo, nan tout sit yo, nou pral site la pou yo. 17 oktòb, Sen Jan Bosko, 17 oktòb, 9 è, Sen Jan Bosko, Pon Wouj, Pèpetyèl, Bèlè, Kafou Peyan, Solino, Channmas, Plas Papa Desalin, Kafou Rezistans, Kafou Vilaj Solidarite, zòn Bènamez, 3 me, Jeral Batay, Dèlma 32, Petyonvil, devan Sen Jan Bosko.